Bonswa zanmi m yo, medam e mesye m salye nou, jodi a m vin pote pou nou 5 non atis ki fè non yo nan mond lan. 5 atis ayisyen ki fè non yo nan mond lan. Pou n kòmanse, n ap pran premye atis ki fè non l nan mond lan. Gen yon diferans ant atis ki jwe entènasyonal e atis entènasyonal. Atis sa yo se atis ki jwe entènasyonal e ki entènasyonal. Men se pa atis ki jis al jwe nan yon lòt peyi pou ayisyen, ki jwe pou tout moun an jeneral. Ann pati! Epi pa bliye pataje, non pa m se David Antoine le comédien. Ann ale. Premye atis n ap pran nan tawonn nan se Belo. Alò Belo se yon atis ki chante reggae an kreyòl e an lòt lang osi. Misye chante plizyè mizik ki fè non l deja e misye patisipe nan plizyè konkou entènasyonal kote ke l te fè yon toune dan lèzane 2000. Misye te premye nan yon konkou ki te fèt an Afrik e misye te soti dezyèm nan yon konkou ki te fèt an Ewop. Non misye se Belo, se yon atis ki o nivo entènasyonal, non sèlman l fè non l e l jwe entènasyonal. E m kwè dènye ane la misye sot chanpyon la, li sot chanpyon sou 109 peyi nan yon konkou ki sot fèt nan ane 2020 Ozetazini, se youn nan atis ki reprezante Ayiti e Ayisyen o nivo entènasyonal. Dezyèm atis nou pral pran ki fè non l entènasyonal. E fò m di nou sa tou, Belo te chanpyon nan yon konkou frankofòn yo t ap fè deja. Se pa sèlman konkou nan chante ke li genyen, men li genyen nan konkou frankofoni deja. Dezyèm atis la se atis Zoop P Zoop. Se yon dizè, yon deklamè ki kòmanse travay depi Ayiti, ki fè non l depi nan Radyo Karayib, Le Nouvelliste, Telemax, e misye patisipe nan anpil konkou kote ke l konn premye depi an Ayiti, ebyen misye fè non l non sèlman Ayiti e entènasyonalman, paske misye t al reprezante Ayiti nan yon konkou k t ap fèt Los Angeles, presizeman nan yon lokal ke nou tout konnen k rele Hollywood. Nan yon konkou ki te rele World Championship of Performance. Se la misye te pote anpil meday dò e misye patisipe nan 2 fwa nan konkou sa, kote ke, alò gen nèg ki pral di m sa misye al di nan Hollywood, anglè nèg la al pale monchè, l al reprezante Ayiti, misye chanpyon plizyè fwa a plizyè meday, kote ke si w al klike sou Google ou pa ka pa jwenn non atis sa ki se Zoop Pen Zoop, revolisyonè. E m kwè misye gen paj li sou Facebook, se sou Facebook m al jwenn misye epi m fè rechèch sou misye ki fè m vin ba nou enfòmasyon sou misye. Twazyèm atis n ap pran nan game nan ki se atis Yama Laurent. Atis Yama Laurent se yon atis ki reprezante Ayiti nan yon konkou ki t ap fèt avèk plizyè peyi o Kanada e kote ke li te sòti avèk yon gran pri. Men sa m vle fè nou konnen, se youn nan atis kote ke manm jiri ki se te Garou, li fè Garou kriye avèk yon entèpretasyon a la vwa de Garou. Misye fè, manzè fè Garou. Fortement de vous abonner à notre chaîne YouTube pour ne rien manquer. Vous avez juste à cliquer sur le bouton rouge juste en bas ici. Se yon atis fi k ap pèfòme, k reprezante Ayiti e k pote pri Nobèl deja. Li toujou jwenn avèk nan gran randevou, gran reyinyon avèk Garou e Céline Dion. Se youn nan atis ki te leve valè nou e ki fyè pou l di ke l se ayisyèn lè l ap leve wotè nivo nou anlè pou l mete l nan yon lòt degre. Katriyèm atis nou pral pran kounya, n ap pran atis Jimmy Jean Louis. Bon, gen anpil moun ki pral di Jimmy Jean Louis kiyès sa? Se yon gran aktè nan Hollywood. Lè m di yon gran aktè nan Hollywood, kote ke jwe fim de gè e l patisipe nan plizyè fim avèk Jean Claude Van Damme deja, se yon ayisyen ki leve valè nou. E yo te bezwen jwe yon fim sou Toussaint Louverture, pa t gen moun ki te ka entèprete wòl la. Se te misye ki te entèprete l. E youn nan bagay m vle fè n konnen, mesye sa k rele Jimmy Jean Louis a, a chak fwa yo pral moute yon fim, se konpetisyon yo fè. Kidonk, lè Jimmy Jean Louis soti kò l pou l fè yon fim, se anfas le gran aktè tankou misye, yo mete l. Tankou misye tou, yo mete l. Sa vle di, lè w wè Jimmy Jean Louis reyisi pase pou l al fè yon fim, se anfas aktè sa yo. Aktè k jwe wòl la pi byen, se li y ap bay li. Ebyen, se sa k fè chak fwa w wè Jimmy Jean Louis jwe yon fim, se anfas de lòt aktè yo mete l, epi l sòti le meyè, epi li sòti aktè prensipal fim nan. I'm one of many who give him information. About who? Information about who? Follow. Who? Who? We have to follow. Sèvis donk, anba la tchak, anba dòmi. Ou menm vin la! Ki moun ki ba w lòd? Ki moun ki ba w lòd? Senkyèm atis ayisyen ki non sèlman jwe entènasyonal e ki son atis entènasyonal se Wyclef Jean. Wyclef Jean m panse anpil moun konnen l, men jodi a m vle ba nou plis bagay de li. Wyclef Jean jwe plis ke 20 peyi o nan mond lan, plis ke 20 peyi, li jwe o Japon, an Angletè, li jwe o Pewou, nan yon pakèt gwo peyi kote ke l reprezante Ayiti. E nou pa bliye Wyclef Jean fè mondyal koup du mond e koup de foutbòl 2 fwa kote ke l te chanpyon yon fwa avèk Shakira avèk yon lòt fwa l voye Shakira al chanpyon avèk mizik Zamina mina eh eh waka waka eh eh zamina mina eh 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 this time for Africa Kidonk fò m di nou sa misye se yon gran konpozitè ki te konn ap konpoze tou pou Michael Jackson avèk tan dot moun Beyoncé. Kidonk Wyclef Jean se yon atis entènasyonal ki toujou avèk drapo l mare nan tèt li pou l leve koulè nou, leve diyite nou, leve drapo nou wo tout kote l pase nan mond lan. Se te 5 atis m te pote pou nou ki non sèlman atis ki jwe entènasyonal men ki se atis entènasyonal. Mèsi bokou. Si tout fwa w te renmen videyo a, ou te apresye videyo a, m ap di ou pataje l epi abòne epi tag atis yo sou li. Epi pa bliye zòn ki pèmèt mwen fè bèl live sa se Valparaíso. Answetan m ap voye Leta se mafya ak dekorasyon fatra. Koripsyon vin tounen w devwa, tout asasen bezwen pouvwa. Se sèl vwa pou yo vin milyonè. Menm soulye sispann klere, tout chany fin depite, tout raketè fin direktè, Ayiti pandye nan malè. Nan de ravin fènwa, tout machann fresko fin senatè. Ministè edikasyon nasyonal tounen bwat de nwi, direktè toutouni. Yon gouvènman chawa pete, tout flè peyi a fin vwayaje, se menm bagay yo k ap repete. Se sèl lè gen eleksyon, Ayisyen touche 1000 goud pou vòt, jounen manifestasyon pou 100 goud, plis benefis gaz akrimojèn. Move lavi fè kò lajenès vin tounen yon komès. Chak ane, fatra fè Ayiti gen 5 milyonè. ONG fè mizè vin tounen yon piblisite. Menm je laprès pete. Sendomeng ap trete Ayisyen tankou chen, tout mizisyen vin politisyen. Lajan fè Ayisyen tounen chen manje chen. Moman an rive pou nou aji. One, two, three, four.